vèsè di, vèsè di. Men levanjil se ki aksyon w poze, ki aksyon w, kisa w fè. Kisa w fè nan kominote w, ki chanjman w pote, se ki moun ou ye. Ou pa kab di m ou kenbe yon bib. Ban m di w yon bagay, pou anpil Ayisyen, m ap tande anpil, anpil, anpil Ayisyen k ap pale, m ap di tèt fèb yo, tèt mare yo, ekskize m. So, ki di ke, mwen menm, m sonje men kòman m te ye, m te konn met pantalon lè m potko konvèti, e m te konn ap mete fo cheve lè m potko konvèti, kounye a m vin konvèti, Bondye chanje lavi mwen, m pa met pantalon ankò, m vin mete rad, kounye a m pa met fo cheve ankò, m vin mete rad. Ipokrit ke l ye, ou pa met pantalon, ou pa met fo cheve ankò, se sa k fè w konvèti a. An pou ou menm konvèsyon an se fo cheve a pantalon an li ye. Sa vle di depi m pa met pantalon, m pa met fo cheve, sa pwouve ke m konvèti, pa vre? Men poutan n pa janm rann kont, ou pa met pantalon, ou pa met fo cheve, men w toujou ipokrit. Ou pa met pantalon, ou pa met fo cheve, men w toujou jalouz, oubyen jalou. Ou pa met pantalon vre, ou pa met fo cheve, men w toujou mètdam, ou toujou vòlè, ou toujou vòlèz. Ou pa met pantalon vre, ou pa met fo cheve, men ou toujou rayi moun. Ou toujou ap vòlè moun. Si m byen konprann, sa vle di anpil bagay ke mwen menm m ap di, kòm Ayisyen envante yon lòt bib, paske Ayisyen toujou ap di labib di, men san ke l pa ka pwouve l. So, sa ke mwen menm m ap di nou, se pa labib nan men nou an ki la parole de Dieu. Sa k nan men nou an, se pa li ki la parole de Dieu. S on liv de fwa li ye. Youn nan nou di m kiyès ki pa peche sou latè? Paske n ap fè yon levanjil mètdam. Yon levanjil, a m p ap bay entèl chè m non, pase entèl peche, entèl te divòse, l remarye, entèl pa ka moute chè m. Kiyès ki diy pou ta moute chè a, si se konsa? Ay, kiyès ki pa peche? Nou rann lavi moun enposib avèk afè bagay nou ap vin di m, Labib di, Labib di a. Nou rann lavi moun enposib. Nou poko janm fè levanjil. Nou poko janm konn levanjil vre. Levanjil se lage moun ak volonte l, se Bondye k ap gide l. Sispann anmède moun, ap di moun nan, ah, se vre sa se peche, se vre sa se peche. Kwè l gen Sentespri anndan l, l ap konn sa pou l fè. Sentespri ap di l sa pou l fè. Sispann anmède moun. Ou menm ou pa peche, ou menm w ap veye moun. Ki valè vòlè w vòlè moun ou menm? Ou chita nan yon legliz, pran pòz pastè ou, ap di moun pote kòb. Ou konn ki kote yo jwenn kòb la, se pa nan dwòg, se pa nan vòlè, se pa nan lougawou, se pa nan tchwe moun yo pran li. Ou janm mande yo kote yo jwenn yo? Sèl bagay depi moun apòte, Bondye beni w, Bondye beni w. W ap beni yon vòlè ou pa konnen. W ap beni yon mètdam ou pa konnen. W ap beni yon dyab ou pa konnen. Ay se kòb la ki enterese w. Sa Labib pa di w li? Men sa mwen menm frè nou ap mande nou souple. Si nou vle tande m. An nou eseye jete tout sa k ka fè nou prejije nan levanjil. Men ann fè yon levanjil pratik. An nou kòmanse rantre nan sa k ap pase nan peyi m, nan sosyete a, nan lavi politik peyi m. Ann kòmanse wè kòman nou ka chanje de bagay. Lè sa n a pale moun de Bondye. Men kounye a Bondye nou an pa itil nou anyen, paske nou pa fè anyen avè l. E menm jan avèk yon moun ki gen yon boul lò nan men l ki foure l anba yon labou. Li pa itil ou anyen. Pou nou pwouve m ke nou gen Bondye, fò nou kòmanse entegre nou nan yon seri de bagay nan peyi a, epi nou ka kòmanse fè nou parèt. Men mache fè ti legliz nan tout dèyè fatra, tout kote, fè moun yo vin pi pòv, pran lamontay pou yo a, sa poko janm levanjil. Sa a se afè pa nou n ap regle, se afè pa nou n ap fè, men sa poko janm levanjil. E nou tèlman tèt anba, Chak jou nap ap priye Bondye, oh Bondye kilè peyi sa ap bon m anvi al nan peyi m paka tounen fò nou priye pou peyi a, fè tout sòt de jèn ki genyen. Men pouki olye nou chita nap fè jèn nou pa manyen entegre nou pou n al manyen vote pou nou mete moun nou bezwen. Nan bib pam nan di m pa vote se nan syèl m prale. Enben priye pou syèl sèlman pa priye pou peyi chanje, lè ensekirite a vini tou kenbe l, timoun paka al lekòl kenbe l, gang pran lari kenbe l, pran afè w! Pran afè w. Paske mwen menm m ap swiv, m ap viv Ozetazini. M ap viv nan yon gran peyi. Mwen wè majorite moun ki legliz, ou konn wè yo nan sant tabilasyon yo, nan biwo de vòt yo, nan vote center yo, ou wè yo ap vote. M wè de pastè mwen menm, de pastè ameriken ke m te konnen. M te nan yon legliz batis lòt bò a. M wè pastè ameriken sa a nan yon sant tabilasyon, kote vòt, li pral nan sèvis, avan l ale, li pral nan yon sèvis nan yon dimanch wi, avan l ale li pase nan sant tabilasyon l al vote. Ayisyen an menm di se nan syèl m prale m p ap vote. Enben, rete, rete. So, li, etanke kretyen, li kontribye nan tout sa k ap pase nan peyi, li fon diferans. Paske, lè mwen menm pou m di m se kretyen, m se levanjil, fò m ka fè yon diferans kote m rive a. Ki diferans nou fè? Nou pi sal, nou pi lèd, nou plis pa ini, nou, bon, nou plis pa sou anyen. Nou kreye plis vòlè, nou kreye plis mètdam, nou kreye plis moun sòt, nou kreye plis, ah, wouch. Nou ka di m sa nou vle. Moun ki plis maledve mwen menm gen chans rankontre avè l nan tout vi m se yon moun ki gen la parole de Dieu nan. Nou poko janm wè, se pa konnen yo pa konnen bib ki nan men nou an chaje erè ladan l, se pa konnen yo pa konnen bib ki nan men nou an se yon liv de fwa li ye. Men la parole de Dieu se kòman m ap sèvi, la parole de Dieu se anndan m li ye, li envizib. M pa ka wè la parole mwen menm. Èske Dye pa avè m la a? Wi l avè m, men m pa wè l. Se jan m pral aji k pral montre si l la avè m. So, pou m montre yon moun ke Bondye anndan m, men fò m aji pou m montre l avè m. Paske pa gen moun ki wè Dye fizikman. Se mwen yo wè. Pouvi ke yo wè m, men fò m aji yon jan pou m montre Bondye la. Bon, n ap adore nan tout fatra nou menm. Nou pa fè anyen, epi nou pral di yon moun Bondye avè nou. Kisa nou pwouve la Bondye? Bon, bon, ou pral pran yon seri de moun pwotestan, yo sòt, yo pa al lekòl, yo pa aprann anyen, yo rete la nan jèn, nan 50 jou, nan anyen, epi yo di w Bondye avè yo. Bondye kreye moun sòt? Koze, mesye. M pral di w bagay. Nan 50 jou ou fè a, E Tchetche se 6 semèn li pran wi. Sa vle di, espas pou fè 5 jou sa a, espas pou fè 50 jou sa a, w ap gentan aprann yon metye pou al travay wi. Hein? W ap gentan aprann yon metye pou al travay wi. Pa, pa, pa chita al aprann metye tande. Pa chita al aprann, al aprann bagay pou nou itil fanmi nou. Chita, la, la, lavi se la parole de Dieu. M kenbe l nan men m mache fè moun ap itilize mwen. Pa mande Bondye pou l gide m tande. M konnen nou pap vle wè m, dayè nou pa vle wè m deja. E, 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 li pa bon pou yon nonm rich. M ap pran, gon pakèt pastè, se milyonè yo ye. Gon pakèt pastè ayisyen, nèg yo posede. Nèg yo tèlman posede, nèg yo gen kòb. Nèg yo gen gwo kòb. Poutan, y ap bay moun yo vèsè ki di, e, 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 li pi difisil pou yon nonm rich rantre nan syèl la. Poutan, nou menm n ap fè kòb. E n ap fè gwo kòb. Bann mètdam. Sa vle di nou, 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 nou kontante nou pou n ap ba yo ti vèsè li difisil pou yon nonm rich rantre nan syèl la. Epi nou menm n ap anrichi tèt nou. N ap voye pitit nou nan gwo fakilte pandan nou di yo ti kòb pou y al peye fakilte pou pitit pa yo a. Hein? Pote l vini, Bondye ap fè tout bagay, e, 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 e pwouve lafwa ou, pwouve lafwa ou, aji lafwa, bay ti sa w genyen an. Ou menm lè w pral peye lekòl pou pitit ou, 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 ou aplike lafwa ba yo? Ki fè, lè, lè, lè pou paran peye lekòl pitit li, li pral kanpe devan lekòl la pou l di m aplike lafwa? Se lajan pou l genyen pou l, pou l, pou l peye lekòl pitit li. Men, nou pran ti kòb la nan men l, lè fini n ap di l apwouve lafwa, sou pretèks nou pote yon liv ba li, nou di l, c'est la parole de Dieu. Nou menm, la parole de Dieu a pa di nou tou, nou pa gen dwa vòlè moun tou? Li pa di nou sa? Oh Letènèl oh! Bon kisa nou fè menm? Kisa legliz, bon kisa levanjil nou an fè pou nou menm? Alò, sa map di a, levanjil bon wi, men nou menm ayisyen nou fèl mal. Paske map gade ayisyen an, kèlkeswa nivo entèlektyèl li, depi le jou menm li aksepte, li di mwen konvèti a, li vin, li otomatikman vin entatad. W ap gade l ou pa ka rekonèt li. Li otomatikman vin entatad. Depi yon Ayisyen mèt, yon Ayisyen mèt te fè fakilte l, li te, li te gwo medsen. Depi l konvèti li vin entatad. Sa k fè sa? Paske jan yo anseye nou an pa bon. Yo pa bon. Pouki peyi ki gen plis mizè a e ki priye plis la se nou li ye, se Ayiti li ye. Jan yo ba nou l lan pa bon, fòk nou manyen fè yon vire. Paske anpil fwa dèfwa lè m rete nan bò goch la twòp, m wè bò goch la ba m yon bagay, fò m fè yon vire. Vire bò a, e pa kite Bondye m di l non. Vire bò a, se manyen kite vèsè yo, manyen kite, ban m di, bon, labib, you know what? Depi, depi 1816, monchè, ou avè m. M pa wè ki pwogrè w fè m fè. Bon, men sa k pase labib, m toujou kenbe w wi, m kenbe w. Men, M pral fè w revize w. Epi, m pral fonksyone avè w yon lòt fason. Men sa m fè a wi. Nou pa bezwen tann blan al revize Bib la ba nou. Nou menm etanke Ayisyen, nou dwe revize l epi pou nou wè ki avantaj e ki dezavantaj ke nou gen ladan l. Kounye a, nou pral retire tout dezavantaj yo pou nou pwogrese kòm pèp. Paske nou gen yon Bib nan men nou, lè m ap repete l ankò ki lage nou nan goumen. Pil moun k ap joure m yo, yo a yon Bib nan men yo. Sa k tchwe m nan, y ap joure m avèk Bib la kenbe nan men yo. La parole de Dieu sa ta pran dife nan men w si se te vrè. Si sa a nou, si non nou ba li a se te vre, pandan yon nèg gen, pandan yon nèg genyen pawòl de Dye a nan men l, l ap vòlè moun, l ap kase kou moun, men l ta dwe pran dife sou chè w la. E avèk menm, menm liv sa ankò ou ouvè, se nòmal vre pou w ap tire pye vre, pou w ap, pou kont yon moun ki di l pa la parole de Dieu vre, paske, kòm mwen di, se avè l nou fè mètdam. Guys, jiskilè nou menm pèp nwa n ap regwoupe nou ansanm pou nou konnen nou se yon sèl? Jiskilè nou menm etan ke pèp nwa pou nou konnen se te inite ke nou te genyen, non sèlman ki te ba nou libète, men ki te ede nou tou a bay lòt peyi endepandans? Jiskilè n ap sispann n ap sispann konjige Ayisyen o pase?